Pierre Sina, Repepto t òganize mach anviwònmantal la kote ke se ou menm ankò ki te soti chanpyòn nan kous ti machann ke nou te pwofite òganize a lokazyon de mach ekolojik sa a. M ap voye yon gwo kout chapo pou ekip Repepto a, k ap fè yon gwo travay nan peyi Dayiti, k ap ede n panse pou anviwònman, pou peyi a. Pierre Sina, sa fè 3 fwa ke nou òganize kous ti machann ak panye sou tèt 100 kenbe a, se ou menm ki toujou soti an premyè, ki chanpyòn ladan. Kounye a la gen moun ki panse ke ou chanpyòn twòp, fò w ta fè yon ti retire kò w pou w ta bay lòt yo chans. Gen lòt moun ki panse ke bon, e se ou ki fè bagay la bèl, ou ta sipoze rete. E ou menm ki opinyon w? M panse ke pou m ta sòti nan kous sa, li pa posib fasil. Paske se mwen pou ba l cham. Paske s on chanpyòn mwen ye. M toujou di sa. Mal antrenè yo konn sa deja, m toujou pataje sa a medam yo lè m vini bay, m toujou di sa avèk yo. Poukisa pou m ta sere m sou lachte? Konsa tou yo menm yo ka al antrene pou yo vin bat mwen. M pa wè pou ki rezon yo pa gen dwa al antrene. Mwen menm se antrene m toujou ap fè antrènman a tèt mwen paske m konnen m ap vin nan yon kous. Pierre Sina, sa fè twazyèm fwa w chanpyòn swivi swivi. Chak fwa nou òganize kous la, se ou menm ki chanpyòn. E kisa w di de sa? Sa m di? M di premyeman Bondye mèsi. Dezyèmman, m di tèt mwen mèsi ankò paske m te jwenn fòs pou m ka kouri pou m rive a distans kote m pwale a panye sa sou tèt mwen, 100 kenbe. Epi twazyèmman, m di ekip Repekto an yon gwo mèsi. A mesye Gregory ankò espesyal yon gwo remèsiman. Pèp ayisyen, men sa m te ka kite pou nou, se kale je nou paske sante n nan men ra, si n pa panse pou tèt nou, fatra nan lari a, m pa wè se kiyès ki pral panse pou nou. Pèp ayisyen, si Repepto pa panse pou nou, nou nan men ra. Ane sa, pwogram nan te tèlman bèl, pou mwen se kòmsi yon lòt bagay. Paske te gen anpil koulè, medam yo vini an zuzu. Wouch, anfen, m pa wè kisa m te ka di ankò pou ekip Repekto sa. Anfen. Ay, mi chante m ap kite pou nou. Ayisyen kale je w, sante w nan men ra. Fò n sispann egare n nan mitan fatra. Yes! Ayiti cheri, on love. DJ moman.